Lontan lè moun andeyò fenk vin lavil, pwoblèm wi. Ou konn di yo etèn on anpoul la, lè w gade yo tonbe soufle l. Sa w di m la a? Yo konn wè on machin la, ap chèche ke machin nan, yo konn se on cheval wi. Sa m renmen an, depi w rive sou nèg andeyò, ou gentan wè l. Yo pa gen de abiman. On chemizèt blan, on bout chòt epi on sandal dlo. Pa gen moun renmen dòmi atè pase yo. Yo toujou gon ekip vye dans, epi yo gon seri mizik y ap chante, ou pa ta di e sèl yo k konn tande yo. Moun sa yo konn pise nan frijidè wi, epi tan yo bwè dlo sikre. Ou ka konn sanble kòb tou, men pa pase moun sa yo. Y ap mare kòb la nan nenpòt 18 sachè. Moun sa yo konn sere lajan nan fank dèyè yo wi. Moun sa yo se moun k ap siye dèyè yo a fèy zanmann, bwat alimèt, bougon mayi, bòk mango. Si w gon twalèt ijyenik lakay ou, pa bay moun sa yo sèvi ladan non, y ap bouche l, epi yo p ap chita lòt jan, e de pye yo pou yo leve met sou bòl twalèt la. Sa m renmen avè yo, yo pa parese, yo renmen travay, yo gen anpil fòs. Moun sa yo konn chaje bèf voye nan machin wi. Lè nèg andeyò fenk vin lavil, yo pa p ret anndan kay pou ou non, sitou si kay la.